Haïti Sécurité. Le citoyen Mackenley Aristil de Komatsu Sécurité, arrêté hier à Pétionville. Quels ont été les mobiles de cette arrestation? Hier après-midi, aux environs de 2 heures de l'après-midi, 2 heures, 3 heures de l'après-midi, ebyen, lapolis, avèk inite BRI e BLTS e DCPJ, debake nan Pèleren 5, pou arete, anfèt lapolis arete nan Pèleren 5, Mackenley Aristilde, yon ansyen polisye de la Police Nationale d'Haïti, akonpaye de 2 lòt endividi repondan o non de Raymond e de William Joseph. E kòm mwen di n, se tankou se yon desant dè lye ke lapolis te fè. Lè lapolis rive lakay Mackenley Aristide pèmèt tout, se te yon arsenal. Donk se zam de gè ke lapolis jwenn lakay Mackenley Aristide. Men n ap raple ke se nan Pèleren 5 e se sou wout sa ke Jovenel Moïse pase chak jou. Yon ansyen polisye de la Police Nationale d'Haïti. E enfòmasyon sou Mackenley a ta fè kwè ke non Mackenley nan tout rapò la Police Nationale d'Haïti ta site nan evazyon son te genyen nan prizon de Kwadèboukè pou te mete anfèt Clifford Brandt deyò nan prizon an. Nou sonje bagay sa a. Ebyen non Mackenley site ladan l, li nan tout rejis la Police Nationale d'Haïti. Ebyen kisa k pase madam mesye? Youn nan rezon ki fè ke Mackenley jodi anba kòd se ankèt ke yo mennen. Yo ta vin jwenn Mackenley Aristide gon afilyasyon avèk lè polisye donk de 509 Fantom. Ok. Donk jodi an, lè n te di nan emisyon Maten Deba, nou te klè avèk mesye 509 yo, lè polisye de 509. Nou te di nan Maten Deba, a polisye 509 yo, si yo pa ka kriye, pa fè makak, pa fè grimas. Donk, wout ke yo te pran avèk revandikasyon yo a, ki se manifestasyon nan lari, kraze brize, sa pa t yon wout kote ke se te de moun ki t ap mande yon meyè kondisyon de travay. Se pa t yon wout de moun ki t ap revandike pi bon kondisyon de travay. Paske fòm revandikasyon jan yo te fè l la, li vin parèt se te yon batay politik ke yo te ye e ke yo te la pou destabilize yon pouvwa, destabilize donk le pouvwa de Jovenel Moïse politikman. Madam, mesye, vous et moi, nou konn tout istwa. Kanaval pa fèt nan peyi an patikilye. Les policiers de SPNH, yo pou bokou ladan l. Paske se te nan peryòd kanaval la menm ke yo te kanpe. Yo di ke kanaval la pa fèt nan peyi a. Nou te wè sa k te pase sou Channmas. Nou te wè tou sa k te pase, donk, madam, mesye, o Kap Ayisyen. Donk, de fèt, de fòs, donk kanaval la te vin rive pa fèt. Sa di ke, e nou ta ale pi lwen, nan menm peryòd sa, nou wè ki batay ki te genyen sou Channmas antre swadizan polisye ki te akonpanye mouvman an e lame swadizan Dayiti. E se nan sa wi yo arete Alexandre Jean Pascal, paske limaj de moun ki t ap eseye pran cha la an otaj la, enben se imaj Alexandre Jean Pascal. Enben, madam, mesye, jodi a la, ekoute, le gwoup polisye 509, fò n nou te klè sou li, mesye. Si se pouvwa ke n te bezwen, se pou n ale fè yon deklarasyon ke n ap pran pouvwa nan men Jovenel Moïse. E men kijan n pral pran l, 1, 2 3, 4. E lè sa tou fò n te gen mwayen politik nou. Si se yon revolisyon tou nou te vle fè nan peyi a, fò n t asire n ke jisteman revolisyon an gon kote l ap kòmanse, gon kote l ap fini, men ak kiyès ke revolisyon pral fèt? Byen antandi, tout revolisyon dèfwa li kòmanse a 3 moun, li kòmanse a 2 moun, li kòmanse a 5 moun. Nous avons vu la révolution cubaine avec Castro, Che Guevara et toute l'équipe. Mentnan, si l pa yonn nou lòt, se bagay timoun piti jwèt manje tè ke n ap fè. An, gen sa nan politik, nou te di sa nan Maten Deba, wi. Enben, Si nou pa gen mwayen politik nou, si nou pa gen objektif klè nan demach nou an, ebyen se nou k ap wè l, se nou k ap peye l. E de fèt jodi a, gouvènman an, Jovenel Moïse, ebyen yo p ap jwe, p ap jwe avèk polisye 509. Deja w ap wè sa k ap pase donk o nivo de la polis, o sen menm de la PNH. Tous les transferts qui se font en ces derniers temps, w ap wè ke se de polisye ke non yo site nan kesyon 509 Fantom. Tout arestasyon k ap fèt anndan lapolis la ki lye avèk lapolis, w ap wè ke li lye avèk kesyon Fantom 509. Fò nou konnen ke lè w nan yon batay, donk gon kote l ka mennen w, gon kote w ka soti avè l, gon kote w ka rive avè l. Paske timoun piti pa al nan jandam. Ok? Timoun piti pa al nan jandam. Ou deside kraze peyi a, ou deside kraze brize, ou deside destabilize yon gouvènman, fò w konnen tou. Gouvènman an, ok, se politik l ap fè, li p ap kite okenn ti gwoup vin destabilize l. Donk si gen pou manje, l ap manje w. Mentnan ou menm, èske w ka manje l? Enben se nan sans sa wi, men yonn nan akizasyon yo mete sou do Mackenley Aristide wi. Dosye Fantom 509, kòm etan done ke konpayi sekirite l la, se nan Pèleren 5 ke misye ye, se la l abite tou. Sou wout Jovenel Moïse, pawòl ki te di ke 509 yo lakay Jovenel Moïse la, yo mete l sou do misye. Enben, ba li jodi a la. Enben, madam, mesye, attendons voir. A pati de sèt arestasyon, gen anpil lòt arestasyon ki pral fèt sou menm dosye 509 polis la. Il y a une chose que je veux dire ce matin. Et je veux m'adresser donc au Premier ministre Joseph Jouthe. Je pense qu'il y a une, bon, bien entendu, m pa menm bezwen fè pleonas la, paske lè w di Jouthe se yon bagay lejè nèt. Se yon bagay lejè nèt. Grenn bagay Jouthe fè li menm se bay li bay. E l byen bay. A tande, grenn bagay Joseph Jouthe fè se bay li bay. Li bay byen. Lè di misye likid. Ok, e sa fè ke gon ekilib nan gouvènman sa a. Gen nèg k ap di w ke Jovenel Moïse pa tcheke. Jovenel Moïse pa likid. Ok, Joseph Jouthe li menm li likid. Bon ti bagay. W ap wè tout nèg ki nan zòn pouvwa a, nan pouvwa phtk a, y ap di w ke, Magalie Habitant ap di w ke Joseph Jouthe se bon ti bagay. Bon bagay. Bon bagay, bon bon ti bagay. Si w rele Magalie Habitant la, l ap di w, oh Joseph Jouthe, bon ti bagay. Paske Joseph Jouthe likid. Se yon nèg ki bay. Se sèl sa man li fè wi. Apre sa, se quelqu'un qui est très léger. Gon erè premye minis lan fè ki grav. Et on ne peut pas faire ça à des jeunes, en fait, madame, monsieur, des jeunes policiers. Tande byen, madame, monsieur. Premye minis lan deklare yon pakèt polisye de teworis. Li kalifye yo de teworis. Sou ki baz daprè nou menm li kalifye yo de teworis? Gon polisye ki sou yon gwoup avèk lòt polisye parèy li. Epi, Pierre Martin Latoute, y ap fè echanj de foto de nèg ki nan SPNH, foto de polisye ki swadizan apiye mouvman 509 la. Sa pa vle di ke nèg yo nan 509 pou sa non. Wi, m konnen yon pakèt polisye ki pa ladann, men ki apiye mouvman an. Ok. Epi polisye ki sou gwoup la, gen youn ladan yo ki kolekte tout foto yo, li voye yo bay premye minis lan, premye minis lan pibliye tout foto sa yo, epi l di tout nèg sa yo se teworis yo ye. Ou pa ka fè sa a de jenn gason nan peyi a. E madam, madam, mesye, lè w gade Pè Maten Datout, pi fò nèg yo pa gen okenn rapò avèk kesyon 509. Yo sèlman se de nèg ki nan SPNH, se vre. Premye minis lan, monchè. Premye, alò, san ke pa gon, yo poko, yo pa, premyèman, yo pa arete yo, yon jij poko pwononse pou yo, poko pwononse sou yo. Yo kalifye yo de teworis, paske gon polisye ki sou gwoup la, ki pran foto yo epi voye ba yo. Madam, mesye, se yon gwoup WhatsApp, se yon gwoup kote ke gen diskisyon tout kote. Moun ap pale, moun ap diskite, this and that. Wi, gen moun ki pou, gen moun ki kont, epi gon polisye, epi y ap voye foto, epi pou tout, monchè, m ap gade avèk lapenn madanm youn ladan yo ki rele m yè maten, Josué, k ap kriye. Kounye a, men yo mete etikèt teworis sou do mari l, k ap byen travay, k ap sèvi peyi a. Lè w di yon moun teworis, byen ke peyi Dayiti pa gen okenn lwa sou kesyon teworism nan peyi a, men mezanmi, ou travèse fwontyè a la, donk an Repiblik Dominikèn, yo tcheke sou ou, yo wè se teworis ou ye mezanmi. Ou konn sa sa vle di wi. On ne peut pas faire ça des jeunes de ce pays. Non, se yon grenn mo Ozetazini ou pa dwe site. Depi w site l, tout kouche sou ou. Non, ou pa ka fè sa. E di, on de jèn gason, de jèn fanm nan peyi a, ki fin fè tout tan yo, yo bay tout san yo a peyi a. Epi yon grenn maten, pou otorite deside pou l fin avè yo. On ne peut pas faire ça comme ça. E m panse ke sa se trè leje. Paske ou pa ka kontinye ap fè l konsa. Donk, mesye dam seksyon 9 yo, mesye dam SPNH yo, ranje koze nou. E pa gen pa vin plenyen la a. Polisye, polisyè seksyon 9 pa vin plenyen. Se kanpe batay li ye. Donk si n konnen n pa ka goumen, jete nou. Men ak kesyon vin plenyen, yo fè nou sesi, y ap arete nou, yo transfere nou. A kisa n t atann nou? Bon, a kisa nou t atann nou? Bon, ou nan peyi, w ap deranje peyi a, w ap deranje tout yon gouvènman, epi w panse ke, kòmsi moun ta pral kwaze bra epi gade w konsa? Ekoute, n te di sa nan maten deba wi, si vous n'avez pas les moyens de votre politique, mete bouda nou on kote. Ok, paske timoun pa al nan lagè, se granmoun k al nan batay. Enben, jodi a, tout nèg ki konnen ke w te nan 509, enben, Jovenel Moïse ap manje nou tout. E sesi, e, selon la condition. Hein? Selon la condition. Ok? Kòman le Selon la condition. Polisye. Lè m di selon la condition, Pè Maten. Gen de nèg se nan dyab wi y ap manje yo. Ah, lè yon nèg arete l tchwe tèt li a kòmsi konsa konsa. Ok. Selon la condition. Depi se nèg ki nan 509, depi w konnen ke w pa anfòm, kite bagay sa. Paske Jovenel Moïse ap manje nou tout nèt. Oubyen met anfòm sou ou. Selon la condition. Polisye. Ou konn blag selon la condition. Selon la condition. Lè nèg ap tchwe tèt yo konsa. Nenpòt ki jan. Konsa nèg gen gla li tchwe tèt li. Gen plizyè fason manje mannyòk. Selon la condition. Ti mo sa, prezidan te di yon lè wi. Gen plizyè fason manje mannyòk anmè. Wi, ah, vwala, gen plizyè fason manje mannyòk anmè. Gen plizyè fason manje mannyòk anmè. Mwen panse ke bagay timoun piti la wi, byen maten. Wè, polisye ki abite nan zòn prezidan, se kòman l rele ankò sa? Mackenley Aristide, sa yo arete a. Aristide. Yo arete misye avèk yon Raymond, ainsi connu, epi William Joseph. Mackenley. Bon, gen, si misye nan lapolis yon bon ti bout tan. Revoke wi. Misye revoke deja? Ansyen, ansyen polisye. Ansyen polisye ki genyen yon konpayi sekirite. Wi, konpayi sekirite. Bon, koulye a la, misye otomatikman 509. Bon, se sa ou met sou do misye. Non, m pral fè yon gade, yon ti analiz tou kout. E, mentnan, misye gen yon konpayi sekirite. Alò, m ap gade nonb de tan bagay sa eklate, kesyon 509 la. M ap gade nonb de tan. E nonb de tan sa a, misye te toujou abite nan anviwònman prezidan an. Bon, sa vle di ke, kounye a la, si aprè tout sa k fèt, tout sa k di, yo pa t janm sible misye, oubyen yo potko rive sou misye, m ap pale la di gouvèneman. M ap pale di gouvèneman. Se petèt te gen yon mwayen pou te ka rekipere misye tou. Kolabore avè l. Kolabore avè l. Bon, ou wè mo kolabore a li pi bon wi. Paske nèg bò isi, kolabore a li pi bon. Men, paske, e, ou wè, sa, kesyon 509 la, li fè yon bon bout tan. E misye abite nan yon zòn, Estratejik. Estratejik. Sa vle di ke gouvènman an oubyen Palè Nasyonal pa ka neglije misye. Se klè. Wè, ni gouvènman an, ni Palè Nasyonal pa ka neglije misye. Èske se pa yon dil yo mande misye, misye pa vle asèpte, ki fè ke bagay la rive nan dènye moman arestasyon an? E si w wè sa m vle konprann, paske yo pa t ka neglije misye kote misye t abite a. Answit, misye gen yon konpayi sekirite. Donk sa vle di ke. Gon bagay ki pa klè. Gon bagay ki pa klè. Wè, gon bagay ki pa klè. Wè. Se egzakteman arestasyon misye a gon. Paske Louko nou pa ka pran nèg pouvwa yo kankou egare, se pa vre. Hein? Ou pa ka pran nèg Palè Nasyonal. Sa vle di timoun pa nan lagè. Ou pa ka pran nèg Palè Nasyonal ki responsab sekirite prezidan an, misye abite nan zòn nan, fòk ta di kòmsi yo pa t janm okipe misye. Non, non, non. Gon bagay ki pa klè, gon bagay ki pa klè. Paske premye bagay la se ta rekipere misye nan.